T. Fresh Up. Fresh Up, sa k gen la? Team Lòbèy nan kay la. T. Fresh Up. Toujou byen kanpe, gad kijan nou fre. Fresh Up ki rive, Team Lòbèy debake. Ti mesye yo, Ale Fresh Up. Ti medam yo, Ale Fresh Up. Tout bèjen yo, Ale Fresh Up. Fanatik yo. Nou gon jan n debake, tout je fikse sou nou. Yo gade n tankou tele, pou yo nou se bijou. Nou gon jan nou poste, paparazzi fin fou. Medam yo mande anraje, pou nou y anvi fè bizou. Yon gwo bonswa pou nou tout. Jodi a se samdi 9 me. Se yon plezi pou nou menm pou nou kapab fon ti pale avèk ou jodi a la, piske nou konnen ke Team Jèn Moun nan lage jodi a la. E albòm nou Taktik la ke n ap travay sou li lontan, jodi a la li anfen sòti. E nou pral fon ti pataje avè nou konbyen mizik ki gen sou albòm nan, e konbyen mizisyen ke nou gen ki envite sou li, konbyen mizisyen ki gen nan djaz la, kijan djaz la ap fonksyone, paske sa fè yon ti tan ke nou pa wè djaz la, ke se swa afiche an Ayiti, oubyen nan lòt zòn ke nou konn abitye jwe yo. Enben nou la, nou pa t mouri, nou t ap travay. E tankou jan m di nou la, nou kapab wè ke mwen genyen, mwen antoure de team jèn moun nan. E se de moun ke w konn abitye wè, men w pa vrèman konnen yo. E nou pral fè yon ti kout prezantasyon byen rapid. N ap retounen sou, n ap kòmanse bò goch mwen, bò dwat mwen an. Epi n ap fè l ensidswit, n ap kontinye. Bon, mwen menm mwen se Mekiz, aussi connu sous le nom de Mix Sérénité. Mwen jwe keyboard nan fòmasyon Fresh Up. E jan Manno sot di l lan, Fresh Up se yon mouvman ki kòmanse depi Petyonvil e ke mwen vin jwenn fòmasyon an. Donk n ap mete men a la pat pou n pouse vè lavan. So m ap pase mayèt lan bay DJ Kid. Bon, e m ap salye tout moun ki pran yon minit nan tan yo pou ap tande nou la, nan moman an la. E mwen menm se DJ Q, le nom parle déjà pour la personne. E m se manm fondatè, youn nan manm fondatè Fresh Up. Donk, m ap chante avèk Manno nan djaz lan. Donk, n ap fè yon lòt bagay, ou konprann, n ap eseye parèt avèk yon lòt taktik nan Haitian music industry. E bon, non m se Doc JJ, m se gitaris maestro fòmasyon mizikal Fresh Up. E jan Manno di w lan, jan GQ di l lan, jan Mix Sérénité di l lan, e mouvman an se yon mouvman ki kòmanse depi lontan e ki ap kontinye. E nou pwomèt piblik la yon bon sèvis, yon bèl albòm kote ke y ap jwenn anpil divèsite. E m ap tou pwofite okazyon an pou m ka enimere kèk mizisyen ki ap jwe avè nou. Nou genyen Maxime Julie, aka Bèl Gongis. Nou genyen Lemke Pierre, aka Kenny Senbal. Nou genyen Patrick Exantus, aka Tcheko Tcheke. Epi nou genyen Vladimir Eveillard, aka Jimmy. Finalman nou gen Evens Louis, aka Besen. Nou pran ti tan sa a pou nou kapab pale avèk ou, pou nou kapab ba w plis enfòmasyon de djaz la. Kisa djaz la ap fè, ki kote l te ye, kisa l t ap fè ou pa t konnen. Nou te nan estidyo, nou t ap travay. Nou t ap travay paske nou te vle sòti avèk yon bagay, yon pwodui ki fini. Nou toujou tande granmoun yo di, pito w mize nan wout, men w pote bon nouvèl. Efektivman se sa. Nou pot bon nouvèl e albòm nan sanse prè, albòm nan disponib de kounye a la menm sou Amazon, CD Baby, iTunes, Spotify. Ok. E m ap kite nou ankò yon fwa, m ap kite nou avèk EZGQ ki pral di nou konbyen mizik albòm Fresh Up la genyen sou li? Bon, e albòm lan sanse genyen 13 tit, ok. Donk, nou gen Turn Up, nou gen Ale Nèt, nou gen Dichaj, nou gen Tafya, nou gen Ou Fè M Tranble, nou gen Jalou, nou gen New Tactic, nou gen Why You Wanna Let Go, nou gen Konvwatiz. nou gen One Night, nou gen Kale Fresh Up ou, e kòm bonis, nou gen Si ou pa la, then Kanaval 2015 Fresh Up, ki se Fè Afè Pa w, k ap sou albòm lan. M panse nou fè ti pale sa avèk ou jodi a la. Gen anpil moun ki t ap mande ki kote djaz la kanpe? Ki kote nou stop? Paske yo pa wè nou Petyonvil, ki se te baz santral kote ke nou te kòmanse. Ebyen n ap di w jodi a, e si w bezwen djaz la, w ap jwenn nou New York City. W ap jwenn nou New York City. Nou konnen gen anpil kesyon ki rive jwenn nou, poukisa se chwa de New York ke nou fè? Ebyen, m kapab di w ke chwa sa se yon chwa ki vrèman ki pa konsène Manno Farine, men ki konsène tout ekip la. E jiska mennan, nou rantre. Nòmalman, yo toujou di nou lè ou rantre lakay yon moun, ou frape, ou pa rantre dabò, ou frape. Lè w frape, yo ba w chèz, ou chita. Trè pwochènman, ou pral gen chans, ou menm ki nan New York, ki nan Miami, ki nan Boston, ki nan tout area a Paris, Canada, ou pral gen chans pou danse djaz la, pou wè tout mizisyen yo an live, pou kapab poze kesyon an live, e pou nou rive lakay ou an live. Bon, n ap klotire, e avan menm ke nou ale, avan menm ke nou fè w tande mizik ki sou albòm nan, e nou pral pran kèlke kesyon. Mwen se mwen se Fredly Jean Baptiste e map travay pou radyo Elanj FM, emisyon Konpa Mania 10 è 1 è chak jou lendi rive jouk samdi. Mwen gon kesyon a ekip Freshop la spesyalman Manno Farine ki se lead vokal fòmasyon mizikal sa. E kesyon m la ale kijan? E nou gen 2 mizik ke nou sòti 2 tès pressing, premye an se e Konvwatiz, son mizik ki plizoumwen gon koulè love. E nou gon dezyèm tès pressing ke nou sòti kèlke mwa pli ta e avèk konplisite ti mesye Team Lòbèy yo ki se Kale Freshop ou e ki li menm son mizik ki yon ti kras kòmsi pi high tempo pa rapò a premye e single la. Donk e la nou deja gen 2 mizik, 2 tès pressing ki anonse e pwochen albòm e fòmasyon mizikal sa, swa dezyèm albòm e studio djaz la. Donk premye a se te e antivirus. Donk dezyèm lan aparaman nou wè plizyè e non ap sikile sou rezo sosyo yo, e Team Jenn Moun, nou wè e Kale Freshop ou tou. Donk nou ta bezwen konnen e plis detay sou albòm sa epi on dat tou piske nou gentan a 2 mizik sou albòm lan 2 tès pressing. Donk e next step lan kisa l ye e kilè n ap tou lage albòm lan yn fwa pou tout piske e gon atant ki ekstrèmeman enòm e toutotan atant sa l pran plis tan, se toutotan pral gen plis bagay pou pwouve. Donk m ta renmen konnen kilè e dat albòm lan ap sòti definitivman aprè 2 sipèb mòso sa yo ki disponib deja an wotasyon k ap mache trè trè byen pa sèlman an Ayiti, Ozantiy, sou CD Baby, sou Amazon, sou iTunes. Donk kesyon m lan se konsa l ye pou Manno Farine e du groupe Freshop. Fredly Jean Baptiste k ap travay pou Radio Énergie jan l di l la, albòm nan li sòti jodi a ki se 9 me, samdi 9 me. E li gen yon non ki se New Tactic. New Tactic. Team Jèn Moun se slogan ke n ap pwomote la. Se sa ke ki Team Jèn Moun nan. Ou menm k ap gade nou, ki kwè nan lajenès, se sa ki Team Jèn Moun nan. E n ap pran yon lòt kesyon. Se Fekier Frederic de Voice FM One. Album Fresh Up lan sòti, m ta renmen konnen konbyen mizisyen ki pa fè pati de djaz lan ki ede nou reyalize album sa a, e konbyen videyoklip ke nou konte fè sòti sou album nan. Thank you. Sou album nan, e nou gen Shedley Abraham, nou gen Macarius Césaire, nou gen Shabba Djakout Number One, nou gen Trouble Boy Hitmaker, nou gen Black Alex, nou gen Olof Louis, nou genyen Tipik, nou genyen Team Lobey, nou gen yon pleyad de envite. N ap pran yon lòt kesyon. Mesye m ap salye nou, non pa m se Christian Dor e de Unitynet Radio Paris e nou wè djaz la sòti videyo klip li sa fè yon bon moman de sa e èske gon dat previ ke pou albòm e Fresh Up la sòti e lòt kesyon m nan m t ap poze se konsènan e èske gon plan estratejik ki fèt pou mache ewopeyen an kòm nou konnen l deja se youn nan mache ki pi rantab men pafwa lè djaz yo sòti albòm e albòm yo, yo neglije mache sa, e èske Fresh Up mete yon estrikti an plas e pou mache antiyè a e mache fransè a. Albòm sa a, se yon albòm ki trè rich. Se yon albòm ki rich, pa sèlman an konpa, men w ap jwenn plizyè lòt stil de mizik. Si se djaz ou renmen, w ap jwenn ti djaz ladan l. Si se RnB ou renmen, w ap jwenn RnB ladan l. Si se konpa dirèk la w renmen, w ap jwenn konpa dirèk lan ladan l. Si se gouyad la w vle, w ap jwenn li ladan l. Donk, m panse ke albòm sa a, li pote anpil pou piblik ewopeyèn nan, ewopeyen an. E m panse ke piblik lan ap vrèman apresye li. N ap mete yon estrateji an plas pou ke tout moun jwenn. Salye tout moun ki la, spesyalman fanatik Konpa Dirèk yo e fanatik Fresh Up yo. Mwen se Franco Dolcé, m ap travay pou Radio Intermix au Cap Haïtien. Mwen ta renmen nou di mwen ki travay ki pa t fèt sou albòm Antivirus lan ki pral fèt sou albòm sa a, èske nou panse albòm sa a pral fè plis siksè ke albòm Antivirus la? Pou m adrese kesyon an, diferans ki gen ant Nou Taktik e avèk Antivirus lan, se ke nou gen de pèsòn, de pèsonèl sou tèren an avèk nou, k ap travay avèk nou, kote ke nou pral fè yon distribisyon ki anraje avèk albòm Nu Taktik sa a ke nou pa t gen chans fè avèk Antivirus lan e ke nou panse n ap rive sou tout moun. Nou jis swete ke yo resevwa pwojè a avèk de bra ouvri. Egzakteman, e nou pral gade pou nou wè, pa rete nou anpil tan, pa rete nou anpil tan. But, e nou pral gade pou nou wè ki rès, ki lòt moun ke nou gen e sou liy nan. Se VV La Planta de Radio Puissance Inter. Nou pral lage album nou, m ta renmen konnen ki rezon yon moun ta genyen pou l ta achte album nan? Ki rezon yon moun ta genyen pou l ta al danse Fresh Up? Ban m rezon an. Paske m konnen nou fè plizyè bagay deja, donk n ap sòti yon nouvo, yon nouvèl album. Se kisa l t ap ye? M ap salye w Hervé Laplante, se yon trè bèl kesyon. M ap salye tout moun Miami, tout moun nan Jacksonville, tout moun nan Florida. Donk, bon, rezon ki fè pou yon moun ta achte albòm lan, se divèsite, se sa k pral genyen anndan albòm lan, ke m panse k ap enterese anpil moun. Ou konprann? So, se jenès lan k ap frape lan moman an. Donk, moun nan ta gen, tout moun ta sipoze gen tout enterè posib e inimajinab pou yo vin gade yon jèn djaz k ap pèfòme, k ap frape. Nou fre, nou byen kanpe, e sa n ap bay la, li bon. Donk, sa se rezon vrèman m panse ke pou tout moun ta vini, pou apresye sa k ap fèt lan, paske se jenès lan, ou oblije soutni jenès lan. E nou pa vrèman gen anpil tan, men nou pa vle fè jalouzi, e gen moun nou pa ka pa reponn vrèman. E nou gen yon kesyon, m panse sa vrèman kapab avan dènye kesyon an. Ann tande. Bon, mesye, se Bebeto e from Radio Azur e depi Boston. E kesyon m ta renmen poze nou, e ki estrateji ke nou pral anplwaye apre albòm nan fin sòti pou nou ka kenbe djaz la nan figi piblik la, pou nou pa pèdi chalè a, paske anpil djaz lè yo fin lage albòm yo, fè grann premyè yo, ou pa tande yo ankò. Kijan nou menm Fresh Up, nou pral, apre albòm nan fin sòti, kijan nou pral rete nan figi piblik la? Ki estrateji ke nou pral anplwaye? Mèsi Bebeto, Radio. Bebeto, m panse youn nan estrateji ke nou menm n ap itilize pou nou kenbe djaz la, non sèlman an vi, kenbe l nan zòrèy moun yo, kenbe l nan zye moun yo, se pwodiksyon. Pwodiksyon, e ke nou jwe, n ap jwe anpil, afiche djaz la anpil, e fè anpil bèl videyo, fè anpil bèl mizik pou nou pa pèdi momentum nan. Team Jèn Moun, n ap kontinye travay pou ou. Mèsi paske ou achte albòm nan deja, ou pral achte l, ou pral fè konpa dirèk la avanse, ou pral fè nouvèl jenerasyon an avanse. Slogan an, s on sèl li ye, s on sèl modòd li ye. Sa k te la jèn moun?